E m salye tout moun ki la aswè a. Mwen menm se Narcisse McDonald, mwen travay pou Radyo Passion FM 105.1. E kesyon pa m nan, ban m pran l a Shabba paske nou prèske sòti menm kote. Shabba, ou kite lakay restoran, m ka di kote w chita a la, le 20 octobre 2017. Ou tounen isi a ankò 2021. Aprè lòd nan dezòd, ou vini avèk albòm sa, e ekip isi a. Non, an 2017, se te lòd nan dezòd, Shabba te prezan isi a. E 2017, Nou pap dòmi deyò. Shabba te vin la an 2017, e l vin la ankò yon 20 oktòb 2021. E chif 20 an, m pa konn poukisa w kenbe l. Ok. Epi tou Steeve Khé, e sou albòm nan, e menm sou entènèt lan, m wè w gen yon mo kenbe anpil flèch kann, flèch kann, flèch kann. E m ta renmen sa l vle di. Flèch palmis, papa, pa deranje. Flèch palmis, toutafè. E flèch palmis, paske mwen menm, m swiv konpa dirèk lan byen. E tout mizisyen, bon, m ka di, gon ekip chantè anndan konpa a ki toujou gon ti slogan. Gen nèg ki te depi nan djakout ki te vin avèk mas konpa, jodi a ki genyen l. E m ta renmen gon ide de flèch kann nan, epi Shabba, lòt bagay ke m ap di ankò, e flèch palmis lan, flèch palmis lan, lòt bagay ke m ap di ankò, e Shabba, kòm Pòtoprens pa bon, nou konnen Pòtoprens pa bon, tout moun la konnen sa k ap pase Pòtoprens. E Gran Nò a, se li ki an aktivite kounye a. Èske ekip gon pwojè, èske ekip gen ide e pou fè, pou m kapab di fè vant siyati albòm nan an Ayiti, ki se o Kap Ayisyen oubyen nan Nòdès, ki kote nou panse fè li? Paske m kwè se Pòtoprens nou konn fè l. Men pa gen Pòtoprens kounye a, ki kote nou panse fè vant siyati premye albòm nou an ane sa? Mèsi bokou. Pòtoprens an pat, monchè. Mwen fin reponn kesyon misye an, flèch palmis la. Misye flèch kann nan li renmen. Atansyon, flèch kann nan pa fin twò bon non. Flèch kann nan gen danje, gen ti moun. Pa fè sa twòp ti moun. Yeah, ok. Mèsi pou kesyon an. E m ap di w ke lè nou gade palmis lan, palmis se youn nan pye, nan pyebwa kòmsi ki pa, ki ka viv nenpòt kote. Epi ki pa pouri. Sa vle di menm lè l gen dlo dòmi anba l, li pa ka pouri. E lè w gade flèch palmis lan, m pral eksplike w avan tou. Flèch palmis lan, se pa pou anyen yo te chwazi l tou sou nan anblèm peyi an. Lè w gad flèch palmis lan li menm, li monte tou dwat. Sa vle di ke li gen yon ond k ap degaje ladan l, ki an koneksyon avèk tout kòsmòs la. Oke? Sa se youn. Men pou m di w kijan l vin jwenn mwen, se yon gran frè ki rele Eddy François, Boukman, ki pase nan Boukman, ki fè Boukan, ki se nèg nan Nò tou. Epi yon jou misye ap pale ansanm avè m, misye di, Steve, ou se flèch palmis lan. Misye di m fè yon revelasyon, ou se flèch palmis lan. Depi w parèt, w ap di w se flèch palmis lan. E fò n di ke palmis lan tou, li reprezante yon gwo senbòl tou nan espirityalite ansestral nou, espirityalite ayisyèn nan. Oke? Donk, vwala, se sa. E pa flèch kann li ye, flèch kann nan se yon lòt bagay. Si w al nan flèch kann ou responsab, sa responsablite pa w. Lè w ansent, w a okipe. E pou kesyon vant sinyati an, m kwè se pa paske Pòtoprens gen pwoblèm non. E nou te ka toujou chwazi fè yon vant sinyati Pòtoprens pandan Pòtoprens jan l ye an. But, m te pale avèk staff management lan, m di lè w byen gade Okap se dezyèm vil peyi an, epi m sot lòt bò an tou, e si m soti Wanament, e nou poko janm, chak tan se toujou Pòtoprens bagay yo fèt, se toujou Pòtoprens pou l fèt avan. E ann ban m ti chans sa a, m bay lakay mwen sa a. Epi tout moun te dakò avè m, epi nou deside e pou n fè e vant sinyati an, Kap Ayisyen, 17 novanm nan Fever Night Club. So, m ka di w, yeah, 17 novanm. E nan demen se 18, e 18 novanm se konje. Hein? Bon, nou pran dat sa. Sa, fò m di w tou, si gen pwoblèm, si gen pwoblèm gaz, si nou wè gen pwoblèm gaz, n ap cancel. Paske san gaz, moun pa ka fonksyone. Paske pandan m vin la, m wè gen yon pwoblèm gaz, tèt chaje k genyen, paske moun ki pa gen machin nan, fòk li pran moto, fòk li pran taksi moto, sa ki pa gen machin, fòk li pran taksi. Sa ki gen machin, fò l achte gaz mete nan machin nan. So, depi gen pwoblèm gaz, se kòmsi tout bagay bloke. So, n ap kontwole. Men nou kenbe 17 lan, e n ap fè tout moun konnen si n ap fè vant siyati an 17 novanm, si se pa sa, l ap fèt an desanm. Ok, ok, kesyon. E n ap salye tout moun ki la. Epi n ap salye tou prezans ekip ki pran gwo inisyativ sa pou prezante nou sa k ap fèt la. M ap di Kaba mèsi paske ou toujou bay, ou toujou mete Okap an premye lye. E kesyon m nan se ke apa Tony Mix avèk Andy Mix, Andy Beats ki se atis ayisyen, poukisa pifò lòt atis yo se entènasyonal?